Bondye beni nou, e se yon reyèl plezi maten an pou m salye nou. Mwen kontan avè nou moman pou m ta fè ti pale avèk nou. E jodi a, kisa nou vin di nou? Nou vin pale de moun, de moun k ap pwofite lòt yo. Bondye beni nou. E jis pafwa nou wè, nou gen frè, sè nou yo ki toujou ap pwofite lòt. Ti tan nou genyen moman pou nou kapab esplike nou sa. Nou wè kounye a anpil pafwa menm legliz yo genyen ban diferan. Yo mete malere yon bò, yo mete gran nèg yon bò. Paske moun ki gen plis kòb yo, yo toujou pou lè y ap pase kòbèy yo, pou yo wè ki pati ki bay plis. Bondye beni nou. Jis jodi a, m ka di nou, kèlseswa yon moun ki di se pastè ou ye, kèlseswa ki di se dam misyonè ye, ki di se evanjelis ou ye, ou vin pou pwofite ansanm avèk pèp la, pou fè lajan, kè m fè m mal pou ou. Pouki kè m fè m mal pou ou? Lè w gade nan Matye 25 vèsè 31 an, ki ap esplike w jou jijman an, kijan sa pral ye, kote yo pral mete kabrit yo bò goch, mouton yo bò dwat, pou yo jije yo pou sa yo te fè. Lè yo te wè sèvitè yo grangou, ou pa t janm gade yo, ou te wè yo touni, ou pa t janm gade yo. E yo pral poze w kesyon pou sa. E ou menm jodi a ki pral pwofite, k ap pwofite pèp la, m ka di w chanje lavi w. Paske, lè w gade nan menm 1 Pyè 4, vèsè 5 lan, li di, yo gen pou yo rann Bondye, kont bay Bondye nan jou jijman sa a. Mwen menm avèk ou, pou nou pa pase nan jijman sa yo, pou nou pa rann Bondye kont, pou Kris la pale pou nou, nou dwe mennen bak nou dwat e alèz. E nou dwe mache selon Labib. Paske Labib di nou, nou dwe vin fèt yon de nouvo. Bondye beni w. Ou menm ki di ou se kretyen ou kretyèn, ki te nan pozisyon sa, ap pwofite moun, chanje lavi w jodi a. Mwen vin di w sa. Paske nou pral li yon ti bout lekti pou ou, ki se nan Ezekyas 11, vèsè 9 jiska fen an. Bondye beni w. Li di nou konsa, konsèy pou jenn gason. Nou menm jenn gason, pwofite jèn nou. Fè kè nou kontan pandan nou jenn gason toujou. Fè sa nou ta vle fè, tout sa nou anvi fè. Men, pa bliye, Bondye gen pou l mande nou kont pou tout sa nou fè. Pa kite lapenn chita nan kè nou. Pa kite anyen fè nou soufri nan kò nou. Ou pa pè rete jenn gason ak cheve blanch nan tèt ou toutan. Bondye beni nou. Jodi a ou genyen tout posiblite ou pou fè sa w vle sou tè sa. Ou ka pran tout desizyon pou fè sa w pito. Men sa ki grav la, se chanje byen. Èske ou pa gen kont ou pral rann bay Bondye o dènye jou? Chonje byen, Labib di w sa trè klè. Mwen menm avèk ou, nou fè sa lide nou di nou fè. E li di nou gen yon jijman menm ke ou te mouri deja, e osinon Jezi Kris retounen w ap viv toujou, jijman sa pa ka pa fèt menm. Reflechi byen mwen menm avèk ou. Ki kote nou vle ale? Èske nou vle pase nan bò ki goch la? E chonje byen, li fè w konprann, tout sa ki nan bò goch yo, kabrit yo, se pou dyab la. Kiyès ki pou Kris la? Se mouton yo. Reflechi byen, èske ou menm ou ta vle pase nan bò kabrit la osinon nan bò mouton yo? Ki pozisyon ou ta vle ye? Èske ou ta vle nan menm pozisyon a Satan? Ou ta menm, ou vle nan menm pozisyon avèk Jezi Kris, k ap viv ak Papa l moman? E kote Matye 10, vèsè 32 a di sa? Moun ki kanpe pou mwen devan Papa m, mwen menm tou, moun ki kanpe pou mwen devan lèzòm, mwen menm tou m a kanpe pou li devan Papa m ki nan syèl la. E moun ki di yo pa rekonèt yo devan lèzòm, l ap renonse tou, l ap di pa rekonèt yo devan Papa yo ki nan syèl la. Jodi a, ou mwen menm avèk ou, ann reflechi byen, nou di n ap pale pou Bondye. Nou di n ap fè mouton pou Bondye. Lè frè an nesesite, ou pa janm konn sa. Lè sè an nesesite, ou pa janm konn sa. Men, kounye a ou di n ap travay pou Kris. E Matye 25 lan di nou sa trè klè. Kèlseswa moun ki bay yon frè yon chemiz osinon yon soulye ou manje pou l manje, sa pral deklare o dènye jou jijman. E i di w, kèlseswa moun ki bay yon frè, yon sè, sinon manje, se pou Bondye menm li fè l, se li menm menm li ba li l. Pou mwen menm avèk ou jodi a, nou pa ka konprann pawòl Bondye a toujou. E m ka di w, ou menm tou ki poko menm nan chimen Kris la, chache genyen l jodi a. Paske, Sa k te pase nan tan Noye a, li kapab retounen pase ankò. Menm ke l pa pase menm jan, men l ap toujou yon menm bagay. Pou ki rezon? Si jodi a, ou poko kretyen, Kris ta retounen, kisa w pral di? Ou pa t janm tande pawòl la? Mete nan panse w. E pawòl Bondye a toupatou. Ou menm ki potko genyen l, chèche genyen l. E m ka di ou menm tou, k ap pwofite frè w sè w yo, chanje lavi w. Paske ou gen pou rann kont bay Bondye. Ou menm osi moman ki pastè, m pral di w sa trè klè. Ou menm ki pa konn kote ni sèvant ni sèvitè w yo rete, m ta swete w chache konn kote yo rete. Pou ki rezon? Ou pa konnen si yo pa grangou lakay yo. Ou pa konnen si yo pa ka peye kay la moman an. Ou pa konnen si se pa nan lari y ap dòmi. Men si w chache konn kote yo rete, si yo nan lari w ap konnen. E si kay la pa ka peye tou, m kwè ke si w chache pale avè yo, dyaloge avè yo, w ap konnen. E si yo pa ka manje lakay yo tou, se ou ki ta kapab ede yo, m kwè ke w ap konnen. Ann fè sa Labib la mande. Ann fè tankou legliz primitiv lontan yo. Ann pataje a sa k nou genyen. Paske lè ou gen yon chemiz lontan, ou pa janm konn pou kiyès li ye. Lè ou gen yon soulye, ou pa janm konn pou kiyès li ye, paske tout moun mete l ansanm. Lè ou genyen yon gode manje, yo pataje l ansanm. Mwen menm avèk ou, ann pa pwofite pèsonn. Mwen menm k ap pale avè w la, mwen pa bezwen okenn enterè nan men lèzòm. Enterè mwen vle, mwen bezwen rejwenn enterè nan men Kris la. Bondye beni w. M pa konn pou ou. Si w wè m vin pale avè nou moman la, se pa de lajan m ye. Se pa de pou yo wè m konn pale, paske m konnen m pa konn pale, m pa anyen. Men sèlman m konnen, mwen gen yon espwa. Mwen gen yon rezon ki pou fè m pale. Paske m gen yon espwa. Paske Jezi Kris di, m ale. M al prepare yon plas pou nou. E l pa di ni pou pastè ni evanjelis, men li di pou tout moun ki fè volonte l. Se sa fè mwen menm m gen tout tan efò pou m fè pou m kapab pale pou Bondye, menm ke m pa ka pale. E m ka di nou menm ke yo ap rizivye m sou tè a, m pa gen okenn pwoblèm. Men se senpleman se, mwen vle rejwi avèk Papa m nan syèl la o dènye jou. M ka di w maten an, ou menm ki poko gen Bondye, chache genyen l. E ou menm ki pral jwenn videyo sa, m ka di w, ede m pataje l pou nou fè pawòl la mache. Pou kounye a pou pèsòn pa kapab ap, kòm m te ka di konsa, ap pwofite pèsòn. Paske tout moun ki pwofi, k ap pwofite, yo gen pou yo rann kont bay Bondye. Ou menm k ap pwofite, ou gen pou rann kont bay Bondye. Ou menm k ap pran plezi w a kò w pou fè sa w vle, ou gen pou rann kont bay Bondye. Pandan w pral rann kont bay Bondye a, m ta swete, jodi a menm, ke w chanje lavi w. Ke ou chanje sa k nan ede w la. Ou fè volonte Bondye. Ou kite Bondye, Lespri Bondye dirije lavi w. Paske si w kite Lespri Bondye dirije lavi w, w ap jwenn sa ki rele lavi k p ap janm fini an. Men sitou, ou fè sa kò w mande fè, sa lespri w di w fè l, ou rete nan inyorans ap pwofite lòt malere ou ki pa genyen, e m kwè ke w ap jwenn sa ki rele lanmò ki p ap janm fini an. Si w vle gen lavi ki p ap janm fini an, aprann fè byen. Pa fè sa ki mal. Pa inyore anyen. Pou anyen. Ni pa pran gran nèg kòm gran nèg la gen yon plis valè pase nou menm ki malere. Nou se yon sèl bagay. Men yon sèl bagay ki plis enpòtan, chache gen Bondye nan lavi w. Paske pawòl Bondye a di, benediksyon pou Bondye pou moun ki gen konnen yo se pòv malere yo ye nan Kris la. Bondye beni w. Mwen se yon malere devan Bondye, devan lèzòm tou. Men m santi m rich paske mwen gen Bondye nan kè m. M ta swete ou ka di sa ou menm osi, ke ou rich paske ou gen Bondye. Menm ke w malere, ou pa gen rad pou mete, ou pa gen manje pou manje, men ou se yon moun rich paske Bondye fè w favè, ou lakay li. M ka di w, ou k poko gen Bondye, antre lakay Bondye pou w genyen lavi ki p ap janm fini an. E ou ki genyen l deja tou, sèvi avè l jan Labib di pou n sèvi avè l. Ann pa pwofite pèsòn. Si nou fè l konsa, m kwè ke Bondye ap beni nou. E si nou rete nan pwofite moun tou, m kwè ke n ap jwenn sa ki rele lanmò ki p ap janm fini an. M ka di nou, rete nan Bondye, ou menm ki nan Bondye, e ou ki poko gen Bondye, antre lakay Bondye. Ke Bondye va beni w.